ou vin fre monchè, lòt lè bèl ti cheve siwo mwen wè lwa fanm sa twòp. Jeff, manzè gentan achte yon pakèt bagay pou mwen, manzè gentan ap byen okipe m. Èske m ka kite l konsa? Bonswa avantay, se tann n ap tann pi devan pou al woke ba li wi. Men, sa k pi enpòtan se kite l. Sa w ap met fè avè l konsa? Bon, ou fin pale. Alo? Hello, se mesye Maxo? Wi, Maxo. Anhan, se Reina. Ou pa bliye randevou an non? Oh non, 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 m pa bliye Reina. Jamè. M pa t ap fè sa. Ok, enben mwen anba a la wi, nan resepsyon an. Oh, ou nan otèl la la? Wi. Oh, moute non, moute non. Enben ok, dakò, mèsi. Ok. Bonswa mesye Maxo. Oh bonswa bèl madam. Bon wi mesye Maxo, jan m te di w nan telefòn nan se anfas pou m wè ansanm avè w pou m te ka di sa m ap di w la. Men mesye Maxo m konnen se yon moun sosyal ou ye nan zòn nan. Se sa k fè mwen vin kote w. M konnen ke ou poko rele m pou travay la non. Men m jwenn yon ti degaje la. Alò m vin mande w yon ti kòb prete. Bon, kòm di sa, pa yon pwoblèm. Men m pa t ap pran tan pou m te rele w non, ou konprann sa m di w la. Jis ban m tan pou m pa gade si w. Kòb ou bezwen prete menm? Se pa anpil non, 1000 dola sèlman. 1000 dola, pa yon pwoblèm. Se sa w bezwen sèlman? Wi, pou m te ka fè yon ti degaje, epi m ap ba ou li sou yon mwa. Pa yon pwoblèm, pa yon pwoblèm, manman. Hoo mesye Maxo, m pa gen mo pou m ta remèsye w pou ta wè kòman w sove m la. E vre? Wi. Bon mwen menm m atann ke w ap mande m plis kòb kote ye. Mèsi anpil mesye Maxo. Pa gen pwoblèm. Ou merite plis ke sa. Pa gen pwoblèm. N a rive ankò mesye Maxo. Pa gen pwoblèm. M ap rele w kanmenm. M ap rele w. Dakò, pa gen pwoblèm, telefòn mwen toujou ouvri. Ah ok cheri, m kontan anpil wi. Dakò, mèsi. Bon bagay, bèl bagay. Ok. Dakò. Alo cheri. Kote w ye la cheri? Dat ou kite m nan kay pou kont mwen cheri ou sòti. An ok ou nan wout wap vini? Enben ok cheri m bezwen pou m pale avè w cheri paske m gen anpil bagay pou m pale avè w. M vrèman m vrèman bezwen cheri. Enben ok cheri. Cheri, menm lè m pa gen gran gran mwayen ke sa, men m ap fè yon bèl ti gason. Sa vle di fanm sa pa sanble ak Kòman ou vin fre monchè, lòt lè bèl ti cheve siwo mwen wè fanm sa twòp. Jeff, manzè gentan achte yon pakèt bagay pou mwen, manzè gentan ap byen okipe m. Èske m ka kite l konsa menm? Bonswa avantay, se tann m ap tann pi devan pou al woke ba li wi. Men, sa k pi enpòtan se kite l. Sa w ap met fè avè l konsa? Bon, ou fin pale. Yes, sir. Oh, salut. Kòman? Salut, anfòm wi? Kouzin mwen pa la? Oh non, Reina pa la non. Reina pa la. Okontrè, se li m ap tann tou, nou pral sòti. Li pa la non, li poko ap vini. Nan konbyen minit li ka tounen la? Bon, m panse talè l ap vini. E, an palan de sa, m t ap bezwen w wi, m bezwen w wi. Bezwen m? Pale non. E, ou konnen m kòmanse fè kèk ti kout volan. Ti kout volan? Ti kout volan machin. E men sa m t ap bezwen fè la. E lisans lan m t ap bezwen fè. M pa konn kijan w te kapab ede m pou m te ka fè lisans lan silvouplè. Li di m wa lisans lan bagay ki pral pèmèt m kondi. Ou t ap bezwen fè lisans? Wi, m ap bezwen fè lisans. Lisans pa fèt gratis isit non. M pa konnen kijan yo fè sa Ayiti. Lisans se sa koute yon ti monnen isit pou l fèt wi zanmi. Non, pa enkyete w pou lajan. Pa enkyete w pou lajan. So, pa gen pwoblèm pou sa. E konbyen kòb l ap koute m konsa? Sa ap koute w 5000 pèso. Sa ap koute w 5000 pèso pou m fè lisans lan pou ou. Sèke se yon premye y ap ba ou, apre y ap ba w yon dezyèm. Lòt dezyèm nan li menm l ap koute w yon lòt 3000 pèso apa. Non, ou pa gen pwoblèm. E, ou pa gen pwoblèm, monchè, m ap ba w kòb la, m pa konnen pou te ka fè lisans lan mwen. Ou di m l ap koute 100 dola? Wi, wi, kouzen, l ap koute 100 dola. 100 dola. Men, monchè, m bezwen rapid. M bezwen rapid, wi. W ap bezwen rapid, kouzen? Wi. M ap jere w sa. E, kòm tou konnen depi m vini an, m pa vrèman jere w, non. Ah, kouzen. Men, sa pou ou, 300, sa pou ou mèt jere tèt ou. Sa pou mwen? Wi, pou ou, e pa pou lisans lan. Ou mèt jere tèt ou. Monchè kouzen gade, wè lisans sa, w ap jwenn li rapid. Lòt 3000 pèso ou pa bezwen ban mwen non, m ap jere tout sa pou ou. Non, ou pa gen pwoblèm. Gade kouzen, ou wè kouzin mwen an, m ba ou l nèt. Ou wè kouzin mwen sa, jou l kite w isi m koupe pye l. Non, ou pa bezwen vin jiske la. Li p ap kite paske mwen renmen l. M p ap ka rete non paske di l konsa m te vin kote l, m pral fè yon lòt bagay, m ap vini. Enben, ok, ok, tande kouzen, m ap tann ou wi. Dakò frè m. Yeah. Vas-y, vas-y, vas-y. Sa k ap fèt la? Ah, ou gentan rive? Enben, ok. Enben, enben, m ap vini, baz. Men, m p ap ka rete non, papa. Paske m pral sòti avè madanm mwen, tande. Enben, m ap, enben, ok, m ap vini, m ap vini. Cheri, m ap vini, tande. Baby, m ap vini. Monchè, monchè, chita papa, chita. Sa k gen menm, sa k gen menm kòkèt? Apa nou baz. Gade nèg mesye. Sa k gen menm? Dat m vin nan vil la, bon Jeff gentan tcheke m monchè. Jeff gentan tcheke w? Oh pa betize monchè, Jeff gentan tcheke m monchè. Èske Jeff konn kiyès ou ye monchè, li pa ka pa tcheke w menn? Dat m di w m la menn, ou pa janm tcheke m menn. E pa fòt mwen, m tèlman pa gen tan menn. Di m sa k gen menm papa? Monchè, men news lan. S on fanm ki fè m antre isi, se fanm sa k ap fè tout bagay pou mwen. E pandan m ap di w sa tou, m p ap ka rete, paske madanm mwen pral sòti ansanm avè m la baz. Talè, de ki madanm? E pa fanm ou te voye montre m sou foto a? A monchè, pa betize monchè. E li menm menm monchè. Talè, talè, talè. Tout fanm ki genyen nan Sendomeng baz, se fanm sa w chwazi menm? M pral di w yon bagay. Se pa Sendomeng mwen vin chwazi fanm. M t avè fanm nan depi Ayiti. Ou konn kisa fanm nan fè pou mwen? S on fanm ki tèlman fè sakrifis pou mwen, manzè l ap prete kòb pou l achte rad met sou mwen. I pa gade, gade monchè, gade. Kòk Letan, ban m di w yon bagay, kijan w pral pou yon fanm k ap prete kòb pou l ka met rad sou ou baz? Valè fanm ki genyen nan Sendomeng ki tou gen kòb nan men yo menm. M pa ka tcheke fanm ki tou gen kòb nan men l menm. A men, moun nan prete, l toujou gen kòb tou menn. Lè l ok, l prete l toujou gen kòb. Èske l ap travay? Nan ki travay li ye? Non, li poko ap travay gras a Dye. Li poko ap travay, men m espere ke l ap travay menn. Ban m di w, yon fanm li p ap travay, l ap chache kòb prete pou l okipe w, pou l fè tout bagay. Ban m di w yon bagay. Èske kisa w panse k pral pase de misye menm? Ou pa konnen se ou menm ki pral prete kòb pou ka okipe l aprè? Ah. Yon fanm ki gen isi ki tou gen kòb baz. Non mwen m pa konnen yo, m pa konn atè a monchè. De nèg pa fri. Sonje sa. Lè w di de nèg pa fri a, sa vle di kisa? Ou pa konn sa sa vle di? Ou pa konn sa sa vle di? M sonje papa m t ap di m yon ti pwovèb konsa lontan. Lè l di li di de nèg pa fri, sètadi de moun ki, sa di de moun ki pòv. De moun ki pòv, ki pa kanpe sou anyen, p ap ka pwogrese menn. Epi m pa kanpe sou anyen. Imajine w, fi a e prete l ap prete kòb pou l okipe w baz. Ou wè mwen menm ki la, m te gen yon fanm m ansanm avè l baz. Manzè te tèlman gen kòb, manzè t ap okipe m, men m vin jwenn yon lòt ki tèlman gen kòb, manzè tèlman gen kòb, li tèt, m pa konn kijan m te ka rele sa ankò menm baz. Ou kite l? M kite fanm sa kounya avèk fanm sa m pral ye kounya la baz. E sa k m di w, e sa k fè mwen pa, tout nèg ki gen kòb yo mwen yo toujou gen ti valiz la. Mwen yon pakèt nèg ki gen ti valiz la. Depi w wè ti valiz la, depi w wè nèg la ti valiz la ou mèt konnen se yon nèg ki gen kòb baz. Mwen m panse tankou, mwen m konn wè lè moun yo ap vann dlo, andeyò lè moun yo ap vann dlo, matant mwen konn vann konparèt, matant mwen konn vann konparèt, ki konn vann dous, m toujou wè la ti gen ti valiz la wi. Dènye moun ki gen ti valiz la se moun ki gen kòb baz, wè. Ban m di w bagay, pa nan panse dèske fi k ap okipe w, fi fè isi, fi achte rad, chache kòb prete, vire mouda w menn. W ap jwenn yon fanm ki tou gen kòb baz. Monchè, monchè, pandan m ap di w sa tou, se pa pou di, m pral panse sou sa w di a, men n ap gentan pale. M ap rele w pou n ka pale paske madanm mwen, li pral sòti la, li gen lè pral gen vann bagay cheve. Li te prete yon kòb pou l al fè komès cheve, li di m li pral kote yon moun, m pral sòti avè l la, se pral, m kite l ap prepare la, kou m ap kouri al prepare m la menm menm, pou m ka sòti avè l. M ap rele w pou n ka pale, tande. Ebyen, sa w wè m di w la frè m, koute konsèy mwen baz. Monchè, m kontan wè w wi. M kontan wè w wi baz. E pa pase m menn, e pa pase m menn. Antoulèka menn, ou nan peyi an la, nou ansanm la, kòm ou di m Jeff gentan tcheke w, m swete tout bagay byen pase. Monchè, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen enkyete w baz, tout bagay ap oke. E sa k pa manke nan Sendomeng? Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, nan kad sa n ka fè, ou konprann? Ou pa gen pwoblèm, ou konnen fwa m ap koute konsèy, tande. M pap di w anyen ankò non men. Non, pa enkyete w baz, pa enkyete w, poze w, poze w. Tèt frèt. Respè patwon. Tèt frèt. Fò salye madanm ou mwen wi. Ok, m ap jere sa, m ap jere sa. Ok frè m. An palan de sa pitit, men pou sa m te di w m bezwen w lan wi. Paske mennaj mwen an lòt bò a la, se mwen menm ki fè l vini. E anplis ankò m gen twòp depans m ap fè. Alò m bezwen regle yon biznis. Kòm m konnen w gentan nan biznis cheve an deja, m bezwen antre ladan l, m bezwen entegre m ladan l. Epi konsa tou, m ap ka peye ti bil mwen gen yo epi regle lòt bagay tou. An pasan, di m kòman non pou m fè pou m antre nan biznis cheve an. Ebyen pitit, se kòb pou gen, ou gen bèl medam ki zanm fè kliyan ansanm avèk yo epi biznis cheve an fèt wi. Se konbyen kòb konsa? Mwen, m te kòmanse a 500 mil. Ah, ebyen depi m gen 400 m ka kòmanse achte? Bon, enpe, ou ka kòmanse. Ebyen pitit, men sa m ap fè, m ap ba w 400 dola a, epi w ap achte pou mwen, epi lè cheve a vini w a ban mwen, epi mwen m a kòmanse vann medam yo. Ebyen pa gen pwoblèm. Hey chéri! Baby. Vin pale silvouplè. Men mwen wi cheri. Wi cheri, ban mwen 400 dola nan kòb mwen te ba w premye fwa. Oh 400 dola? Salut, salut. Men nou cheri. An pasan tou, se mennaj mwen wi m t ap pale w la. Wi, se mennaj li m ye. Lè l di mennaj la, sètadi nou se kòmsi fanm a nonm paske n ap viv menm kote, tankou jan mari a madanm ap viv, ou konprann? Mwen menm yo rele m kòk letan chofe. Mwen se Manouchka. Wi, ok Manouchka. Cheri, ou pa di w ta pral yon kote? Wi, m pral lakay la. Dat sa cheri, ou pa janm deplase cheri. M pral lakay la, m ap tann ou kounya tande bebe. Eben ok, m ap Dakò cheri. I love you, I love you. I love you too cheri. Men Nando, lè cheve a vini w ap fè m konn yo.